M pa konn si nou ka wè sa k lan tèt mwen an byen paske solèy lan ki parèt dèyè m nan. Men nou ka jwenn youn sou TikTok. Click on the link. Klike sou link lan pou nou jwenn sa k lan tèt mwen an si nou ka wè l byen. Men m pral bay nou yon bon prèch. Bondye nan syèl, Jezi lan Bib, levanjil, krisyanis, relijyon tèlman pete sèvo pèp ayisyen. Yo pa ka ouvri je yo ase pou yo wè e pou yo konprann sa k dimanch yo swadizan ap goumen. Chak dimanch, yo swadizan pran viktwa. Chak dimanch, yo ap mache sou tèt dyab ki Satan. Men yo pa ka mache sou bandi. Gen plis ke 60 mil legliz Ayiti. Lan ti peyi Ayiti, gen plis ke 60 mil legliz. Kretyen sa yo, Ayisyen sa yo, yo pa ka mache sou okenn pwoblèm Ayiti ap sibi. Yo pa ka mache sou pwoblèm grangou. Yo pa ka mache sou pwoblèm ensekirite. Yo pa ka mache sou pwoblèm maladi. Yo pa ka mache sou pwoblèm gang. Yo pa ka mache sou pwoblèm kidnapin. Yo pa ka mache sou okenn grenn moun. Men yo ka mache sou yon Satan envizib chak dimanch. Mwen pa wè pouvwa sa a. M pa wè sa pouvwa kretyen swadizan di yo genyen pou yo mache sou tèt dyab lan, m pa wè sa pouvwa sa a itil. Kisa mache sou tèt satan itil Ayiti? An nou sispann bay tèt nou manti, pèp ayisyen. Kisa mache sou tèt satan itil Ayiti? Oubyen èske se foli pèp ayisyen genyen? Oubyen èske se foli moun legliz genyen? Oubyen èske se foli kretyen genyen? Èske se foli yo genyen pou yo blofe tèt yo? Pou yo blofe moun? Plis ke 60 mil legliz, men pèp ayisyen, Ayiti nan grangou. Si Bondye, si legliz te itil, Ayiti pa t ap gen pwoblèm manje. Nou tèlman rizèz, rizye. Talè na di, pwoblèm grangou Ayiti an, se akoz de bandi. Men depi anvan kriz bandi ou wè nou gen Ayiti la, Ayiti te gen pwoblèm grangou. Milat ak blan ap viv byen sou tèt dyaspora, sou tèt transfè dyaspora. Men sa pa di dyaspora anyen non. Dyaspora li menm li pa entèlijan ase pou nou konprann non. Li pa ka konprann ke milat avèk blan, kominote entènasyonal, se sou tèt dyaspora y ap fè, yo fè richès yo. Paske se dyaspora a ki pran swen Ayiti, Ayisyen. Ou mèt ap travay Ayiti, e tankou e pa anyen w ap regle, sa y ap peye w nan pa menm ase pou byen manje menm. M pa menm bezwen di w pou peye kay, pou peye machin. Men, nou pa konprann sa non. Se gras ak dyaspora ayisyen ap viv. Pa menm viv non, siviv gras avèk dyaspora. Malgre sa w ap wè anpil ayisyen pa respekte dyaspora non, yo pale mal dyaspora mal wi. Yo sèlman renmen dyaspora lè l ap voye transfè ba yo. Yo renmen dyaspora pou fil Biden pou yo. Men yo pa konprann, yo pa rekonèt Ayiti pa t ap ka fonksyone. Ayisyen pa t ap ka fonksyone Ayiti si e pa t pou dyaspora. Wi, dyaspora ap voye lajan. E lajan sa pèp ayisyen ap depanse. Ap depanse pou fè milat avèk kominote entènasyonal rich. Lè yo menm y ap eseye konbat lavi chè. Se gras ak dyaspora ayisyen ap viv. Se pa gras avèk Jezi. Men w ap wè anpil ayisyen, y ap di se gras a Jezi. Se gras avèk dyaspora, milat, Sendomeng, kominote entènasyonal ap rich bann egare. Sa vle di yo pran ayisyen an lan tout bò. Ou panse e sèl ayisyen an ayityen k ap pran kou? Non, dyaspora a pran kou tou. Ofon, nou tout ap travay pou blan avèk milat. Men nou p ap konprann sa non. Paske nou twò egare. Ak plis ke 60 mil legliz, poukisa Ayiti gen moun malad? 60 mil legliz wi yo di w. E poutan Ayiti gen tout moun malad sa yo. Li gen tout moun sa yo ki grangou. Kot Jezi? Kot Bondye ki gen tout pouvwa, ki konn geri malad? Kote l? Bann soumoun, bann koken, bann egare, bann mètdam, bann tèt pete. Kretyen ap vin blofe Ayisyen tèt pete yo. Pou n konvenk Ayisyen tèt pete yo. Ke yo menm kòm kretyen, yo bati lekòl ak lopital Ayiti. E sa yo vle fè w konprann. Legliz itil paske legliz bati lekòl, legliz bati lopital. Pwoblèm ki reyalize, Ayisyen an pa ka reflechi, li pa ka konprann pou l wè. Lekòl sa yo, sa yo itil Ayiti? Lekòl Ayiti yo, e menm lekòl sa yo kreye politisyen ki pa renmen peyi an. E menm lekòl sa yo kreye politisyen k ap vann peyi an wi. E menm lekòl sa yo kreye raketè Ayiti yo wi. E menm lekòl sa yo ki kreye entèlèktyèl avèk politisyen san itil k ap vann peyi an. Gras avèk lekòl, lekòl legliz bati. Se legliz katolik ki kontwole edikasyon an Ayiti. Se edikasyon k kontwole sèvo w. Se sèvo w ki kontwole konpòtman w. Sa vle di tout pwoblèm Ayiti, se gras avèk lekòl. E rasin lekòl lan se legliz. E anplis, lè legliz bati yon lekòl oubyen bati yon lopital ann Ayiti, se pa an favè l fè w non, se pa an byen l fè w. Se avèk menm pwòp kòb ou li bati lekòl lan. Malgre lekòl lan pa itil peyi an non. Kisa yon edikasyon vo si n pa ka libere w? Kisa yon edikasyon vo si w pa ka ranje peyi w avè l? Kisa yon edikasyon vo si w pa ka konstri peyi w avè l? Kisa edikasyon w vo si w pa ka libere peyi w avè l? Kisa edikasyon w vo si w pa ka bay tèt ou manje? Li pa vo yon merd. Menm jan avèk levanjil, menm jan avèk legliz, menm jan avèk krisyanis, menm jan avèk Jezi. Yo pa fout Ayiti yon merd. Li lè pou nou sispann bay tèt nou manti. Si Bondye te bon, si Bondye te gen tout pouvwa, nou pa t ap bezwen lopital. E la yo pran ankò wi. Yo di w yo bati lopital, lopital yo pa itil, se avèk menm pwòp kòb ou yo bati lopital yo. E ankò, si Bondye yo te bon vre, yo pa t ap bezwen bati lopital. Paske, poukisa w bezwen lopital? I kwè Jezi konn geri maladi. Sa k fè nou pa mennen tout malad yo legliz pou yo al konsilte pa Sentespri, pou yo al konsiste pa doktè Sentespri? Sa k fè tout malad yo pa al legliz pou doktè Sentespri pa geri yo? Bann foulay, bann rizèz, bann koken, bann mètdam. Oh, Jezi te bon konsa? Jezi te gran konsa? Si legliz te bon konsa, Ayiti pa t ap gen pwoblèm manje. Ayiti pa t ap gen pwoblèm moun malad. Men tout pwoblèm m sot di w la yo, tout ou ka jwenn solisyon, gen solisyon anndan voudou an. Nan voudou ou pa bezwen lopital. Ou pa bezwen lopital. Nan voudou an se metyen fèy. Ayibobo. Se kouzen zaka. Se plante. Se fri yo. Se fèy yo. Se pyebwa yo ki medikaman nou. Ayibobo. Nou pa bezwen lopital non. Nou just bezwen konesans fèy. Konesans voudou. Ou wè li? Lan voudou an pa bezwen lekòl non. Lan voudou an, se lwa yo ki pwofesè nou. Se lwa yo k bay nou konesans. Se fanmi nou ki pwofesè nou. Se granparan nou ki pwofesè nou. Se lanati ki pwofesè nou. Konesans fèy, konesans gerizon, konesans mizik, konesans koud, konesans fè tanbou, konesans, tout konesans sa yo sot lan vodou, sot lan lwa, san w pa peye yon goud. Ou wè si nou pat rejte voudou pou yon malpwòpte Jezi, yon malpwòpte Bondye, yon nan syèl pou yon malpwòpte legliz, pou yon malpwòpte bib, nou pa tap kokobe nan eta sa. Nou tap ka bay tèt nou manje, nou tap gen lakou, nou tap gen jaden, nou tap gen manje, manje biyo, nou pa tap manje malpwòpte sòt Sendomeng, malpwòpte sòt Etazini, malpwòpte manje GMO, pwodui chimi, manje atifisyèl. Ou wè nan pwoblèm Ayiti ye la a, se gras avèk Jezi. Ayisyen, reveye, reveye tande. Zonbi blan an mete sou ou an. Zonbi legliz mete sou ou an. Zonbi Jezi mete sou ou an. Zonbi bib mete sou ou an. Pa bat pou dezonbifye anvan n twò ta. Ayibobo.